Alò, n ap salye laprès, laprès pale, ekri, an liy, televize. Kòm nou kapab konstate, jodi a se 8 avril 2026, e nou nan kad batay pwofesè yo nan depatman Grandans. Nou aktyèlman nan ministè edikasyon nasyonal la la, kote pou nou vin remèt avèk popilasyon an plis otorite leta yo, ebyen revandikasyon nou menm pwofesè. E nou konsidere ke minis, premye minis lan, Alexis Guy Fils-Aimé, li te gen pou l te rantre nan depatman an, bon, byen nou konnen se li menm ki chèf peyi a, nou te vini pou nou te kapab rankontre avèk li, pou nou te prezante l yon ènyèm fwa e revandikasyon nou yo, kòm li menm li te gen yon akò e ke li te siyen avèk nou depi 20 janvye 2025 e jiska jodi a ki se 8 avril 2026, anyen pa respekte nan pwen ke li te siyen avèk nou yo. E pandan li genyen lajan k ap gagote e sitou nou konnen efektivman genyen 345 milya de goud ki disponib pou bidjè peyi a. E pami 345 milya sa a, genyen 17 pousan ki relatif avèk edikasyon. E jodi a nou te vini la pou nou te kapab kesyone li sou sa, pou nou ta konnen pa rapò a 17 pousan sa a ki nan bidjè nasyonal la pou edikasyon, kisa li genyen, kisa li prevwa fè avèk yo an tèm de repons pou revandikasyon nou yo. Se sa ki fè nou la jodi a, paske nou konnen sa fè nou 17 mwa depi nou nan lari a, minis lan pa di anyen pou nou. Okontrè, olye li ta di yon bagay pou nou, li jwenn 150 milyon moun goud li bay Jacky Limac ki se pwopriyetè Inivèsite Kiskeya, ki pou li al fè eleksyon, ki prale nan eleksyon pou prezidan. Sètadi ke byen petèt ke m pa konnen èske se nan kad zanmitay oubyen èske se mennaj li, li ba l 150 milyon goud pandan pwofesè yo nan lari, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo pa ka dòmi. Kote yon chanm kay, petèt ki klise, ti kay pinèz k ap fèmye 50 mil goud, kote li peye yon pwofesè ki nan premye, dezyèm sik 22 mil goud chak 2 mwa, li bay yon mwa, sètadi ke lavi a difisil pou nou. E anplis, nou ka imajine wè, li ogmante pri gaz la sou popilasyon an. E kounye a nou te vini pou nou kesyone l, pou nou te mande l, avèk 18 mil goud ki sou yon chè, oubyen avèk 22 mil goud ke li peye yon pwofesè chak 2 mwa, kounye a li ogmante pri gaz la, nou t ap mande l kòman l konprann, kòman eta konsyans li ye pou l ta konnen yon pwofesè ki pral travay a distans, pa egzanp yon pwofesè k ap soti nan vil Jeremi ki prale Abriko, ki prale Pestel, ki prale Previle, etsetera, pou m site sa yo sèlman, m t ap mande li kòman li menm li konprann ke pwofesè sa yo, jan l trete yo a, èske l panse se moun yo ye, pandan menm chak nan kay li, 18 mil goud pa ka bay manje. Alò, se rezon sa ki fè nou la jodi a. Alò, e ministè a fèmen, e men pou kilè e pòt ministè a fèmen pandan tout semèn nan, e nou n ap toujou kenbe revandikasyon an, ou di mwen, e si sa pa rive fèt, n ap retounen ankò? Jiska prezan, nou tout pwofesè nan depatman Grandans, e nou kapab di nou menm tou nou se paran, anplis ke n se pwofesè, nou se paran, nou swaf al travay, nou anvi al travay e nou bezwen al travay, e nou kondane pou n travay. Men sof ke, piske lekòl la pa revyen a nou menm, lekòl la se pou Leta li ye, se Leta ki gen lekòl, e se nou menm nou se anplwaye Leta, Leta a li menm li gen yon fason pou li tire nou nan lari a. Nou nan lari a la a, se Leta ki konnen kilè l ap retire nou nan lari a pa rapò a bidjè a, pa rapò avèk kaye doleyans nou ki nan men yo. Nou prè pou n kite ministè a otan ke akò 20 janvye a li respekte, kote nou pral genyen yon kat debi de 25 mil goud e kat debi a fòk li dijitalize. Dezyèmman, fòk alinyman salè a fèt pou premye, dezyèm sik. Fòk pwofesè psido yo touche, pwofesè ki nan sal de klas depi byen lontan ki pa gen lèt nan men yo fòk yo nome, etsetera. Yo gen mwayen pou al travay, men e lòt lekòl kolèj yo, èske nou toujou al travay ladan yo oubyen nou toujou kenbe revandikasyon an pou tout? Bon, jiska prezan la ou poze yon bèl kesyon. Alò, nan mitan pwofesè yo, gen plizyè kategori de pwofesè. Jiska prezan, gen pwofesè ki konsekan, ki gen karaktè, konsa tou genyen karaktè yo pa rive menm kote avèk pa tout. Donk, mwen menm pèsonèlman, m kapab di w, piske timoun ki nan lekòl leta yo, m dwe yo konesans pa rapò a leta ki ta dwe m pou l peye m pou m al travay pou yo, Piske m pa al travay nan Leta, mwen menm tou m pa al travay nan prive. Donk, rezon sa pèmèt ke, piske lekòl prive a, li menm l ap fonksyone, men se pa mwen menm ki gen dwa pou m di lekòl prive a dwe fèmen, men sof ke mwen menm, kou m te gen nan prive yo, m abandone yo, paske annatandan Leta li menm li reponn avèk revandikasyon m yo. Osito ke Leta peye m, m pral travay pou timoun Leta yo, konsa tou m pral travay nan prive a tou. Men toutotan Leta pa peye m, pou mwen menm, pa gen lekòl. E n salye Makandal Info e n remèsye l pou onè e pou privilèj li pèmèt ke nou genyen jodi an pou ke nou fè revandikasyon nou pase e pou nou enfòme popilasyon an ki rezon ki fè nou la. Donk, anfèt, jodi an fè anviwon 15 mwa, 15 mwa depi ke nou gen yon revandikasyon ki nasyonal, ki gen debouche sou yon akò. Akò sa te siyen le 20 janvye 2025. Donk, jodi an fè 15 mwa e kèlke jou, si m pa twonpe. Donk, pa janm gen anyen ki fèt kòm aplikasyon nan akò 20 janvye sa. Donk, akò sa, n ap raple ke l te siyen avèk minis Augustin Antoine, ki se te minis edikasyon nasyonal alepòk. Donk, nou te genyen premye minis la aktyèlman la, ki se minis Alix Didier Fils-Aimé, donk ki te parafe akò sa, donk ki te, Alix Didier Fils-Aimé te bay garanti ke akò sa ap respekte a la lèt, sètadi soti fevriye pou rive menm mwa me l pa t ap touche, pou ke tout pwen ki nan akò a t ap gentan.